Hello guys, kòman nou ye? Panse ke nou tout anfòm. Donk, jan ke nou te di nan premye videyo ke nou te fè dènye fwa, donk nou te di w ke pa enkyete w pou moun ki vle bare w. Poukisa? Paske yo ka tante bare dife a, men yo pap ka bare lafimen, yo pap ka bloke lafimen an. Ebyen, jodi a, kite m di w yon grenn bagay ankò. Èske ou panse yo ka bare dlo k ap sot anlè? Yo pap janm ka bare dlo k ap sot anlè. Ebyen, sa ke m vle di w, yo ka toujou tante bare w. Men, kite m di w, lè w fokis, lè w kwè nan rèv ou, w ap eklate kanmenm. Sa vle di, toujou rete fokis, kwè nan rèv ou, anbwase ide w, epi pa gade dèyè, pa okipe w de moun k ap pale. Gen moun k ap fè jalouzi kont ou. Ya, gen moun ki gen rankin, ki ipokrit pami yo. Men kite m di w, fokis e kwè nan rèv ou, epi w kapab reyalize kanmenm. Epi gade, n ap tann nan yon lòt videyo ankò. Rete branche, like, kòmante, pataje, je vous aime tous. Bye bye!